Ale, papa. Papa, ou veye vant ou, papa. Delire mwen non, fanm. Fi a bèl. Mwen, e kou, franchman, m panse, men m panse ou pa t ap vini. Wi, m t ap vini. E poukisa pou m pa vini? Bon, wi. Apre sa, tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm, wi. W ap alèz? Wi, pa gen pwoblèm. Mwen alèz. Kòman w ye? M anfòm, wi. Tout bagay oke? Wi, tout bagay oke. Apre sa, mwen se bèl w ap bèl, pa vre? Wi. Ou pa remake de jou an jou w ap pi bèl? M pa sou sa non. Ou konnen avan sa ou te eksplike m nan, sa te vrèman deranje m. Bon, ann kite sa, pa pale de sa. Poukisa? Ann pa pale de sa, m pa renmen twò pale de sa. Apre sa, tout bagay oke? Wi, tout bagay oke, wi, e pou ou? Ah, ou konnen konjonkti peyi a, n ap swiv, n ap medite tou. Apre sa, cheri, kòman, apre tout tan sa ou fin fè ap etidye bagay sa yo, ou pa janm eseye fè kèk ti bras pou wè kòman ou ka jere tèt ou? Pa eseye, piti. Selon remak m fè, m remake m se yon pwoblèm pou ou. Nan ki sans? Koz. Se vre m konn sa m pral di w la li p ap fè w plezi ditou men m oblije di l. E toudabò, ou se yon jèn fi trè efikas, trè elegant. Anfèt, ou gen tout kalite yo. M bay rezon pou m oblije mare pye w pandan ke m pa ka fè anyen pou ou. E toudabò, n ap viv nan yon peyi kote tout reyalite ap viv a pa gen anyen k kache. Èske si n ta separe, m kwè w ap jwenn yon moun kanmenm ki pou ede w, ki pou ede fanmi w tou. M pa konn si w remake sa. Ou soufri twòp sou konsyans mwen. Sou konsyans mwen ap soufri? Wi. E ou fè m pa ka jwenn travay? Non, se pa mwen ki fè ke ou pa ka jwenn travay, men mwen vin enpeche yon moun rantre nan vi w ki pou ede w. Sa k di w enpeche? Mwen te di sa? Ok, men ban m di w ya. Depi kilè m rele w, m di w Men 500 goud mwen fè w kado kòm mennaj ou. Si w pa rele m, sèke w pa genyen. Pa kont, ou bezwen pafen, ou bezwen deyodoran, ou bezwen tout bagay ki nesesè e avè w menm m pa ka reponn a bezwen w. Ke m lèse w ou jwenn yon moun ki pou ede w, Mia. Se yon bagay pou te di m wi. M pa sonje non, sa l ye la. Ah, ou pa janm sonje, ou te gen yon bagay pou te di m, yon bagay ou te di ou te gen pou te di m depi lòt jou, m pa janm sonje pou m di w. Ah! Bagay e ti nèg la? Wi, vwala. Ah, pandan m ap sot lekòl la avan yè, anba, m kwaze ti patnè a. M tande, m fin salye ti m epi m tande moun nan di, demwazèl, demwazèl. M di la, epi m vire. Lè m vire, epi li di m, oh, si m ka ba l 2 minit. Ayayay. Sa w pral di m nan 2 minit? M di, oh, l ap, tout sa l di m bon. La m di l, ok, pale non m ap tande w. Kounye a misye pale, sesi, konnen w ap pase sou. Li gentan renmen w. Kounye a mwen menm, epi 2 minit lan, m di l, apre sa, lè l fin pale, m di l 2 minit ou an rive wi. Kounye a misye di m, ah bagay, se tout ka m di l non, pou m vire m ale. Se yon kapris. Fò m fè ti kapris. Yo konnen zuzu. Men, mwen santi soufrans ou twòp pou mwen. Sa k di m ap soufri? Kòman ou ta vle pou yon moun ke m renmen ap soufri pou m pa resanti sa? Ah, e konsa ou fè m pa fè m santi sa? Ah, e konsa? Fasil. M konprann ou Mia. Men se vre, yo toujou di lanmou, lanmou, lanmou. Men majorite moun pa konprann sa k lanmou an anfèt. Se vre fòk nou soufri men n ap soufri sèt pou kote espwa a ye. Pa gen espwa Mia. An palan de sa, kijan l rele? Philippe. Philippe? Mwen raple m lòt jou lè m konsa. Eksplike m kijan l ye. Li nwa. Mwen pa la fini. Li pa fini. Li pa tèlman wo, li yon ti jan. Ah, ok, ok, m wè kiyès, m wè kiyès kounya. An palan de sa, ou pa mande m koze pou mwen, m te di kounya. Fè kote yon ti nèg la. Vre? Ban m di. M fèk rankontre l, li te rele m, m okipe l, e mwen menm m byen renmen l. Ou konn sa, m pa konn kiyès ou ye. Ah, menm jan m konn kiyès ya, zuzu. Pa poze pwoblèm. Oh. An palan de sa, se pa li menm sa? Hey, Jena! Depi kilè ou fin aprann e sa ou t ap aprann nan? Mwen kwè ane a fè w 2 zan. Depi ou fin aprann yon bagay 4 an, fè w 6 an, anyen serye pa janm fèt. Kounye a, ak ki kè ou vle pou m kite w ap soufri e sou konsyans mwen? Pa kont, m pa bezwen konnen chaje bèl bòs ki ta renmen posede w. Ke mwen lache pye w, ke yon moun ki kapab jwenn ou, e m ta renmen wè bonè w, m pa ta renmen wè malè w koz ou se yon fi ke m renmen anpil e m kwè ou konn sa. Selon sa m vin remake ankò, bon, pwoblèm nan se pa mwen, se pa ou, se pa nou. Se fòt peyi nou, bon, se fòt gran chèf nou. Èske w ap ban m yon chans pou padone m koz m konprann sa m di yo pa fè w byen ditou. Jis padone m si m merite sa. Ou pa merite l. Sa vle di ou p ap padone m? Non. Men poukisa? Si w te di l, se kon te gentan panse l? Men non chè. Si w wè m di l se paske mwen nan avantaj ou tou. Mwen konsyan ke sa m di yo, yo pa fezab vrèman. Men èske ou ka akòde m yon chans pou padone m koz mwen santi sa m di yo blese w. Vous allez bien? Oui. Oh, sa fè lontan m pa wè w. Depi avan m pa wè w la, m pa santi m byen non. Silvouplè, ou ka ban m 5 minit, silvouplè? Anfèt, mèsi anpil wi cheri dèske w akòde m 5 minit lan paske m vrèman santi m ere dèske w akòde m 5 minit lan. E sa m ap di w paske depi avan depi lè m fin rankontre w la, m vrèman twouble pa ou menm paske lespri m se sou ou li rete sèlman. Sa jwenn mwen lespri w gentan rete sou mwen sèlman? Sa ka rive ke menm yon minit m te ka wè w epi m vin gen yon santiman ki vrèman Li vre pou ou menm baby? Li vre? Wi. Anfèt cheri, mwen ta renmen gen nimewo telefòn ou, sa pa p yon pwoblèm pou m ta genyen l? Nimewo pa m? Oh. Kòman? Silteplè, paske m anvi genyen l. Ou anvi genyen l? Sa w pral fè? Tankou, lè m ta anvi tande vwa w, m ka tèks ou epi pou m ka rele w. M pa kwè l ap posib. Poukisa l pa posib cheri? M pa vle w tankou yon moun nan peyi pa bon sa epi moun nan mande nimewo l pou bay. Non, m ka konprann wi cheri. Se vre reyalite peyi sa. Lè w fèk rantre ansanm avèk yon moun, ou pa gen dwa ba l nimewo telefòn ou men ou pa bezwen met nan tèt ou se pou mal. Pafwa m gen dwa anvi tande w jis m rele w. Sa k pral di m e pa pou mal? Ou pa bezwen met sa nan tèt ou cheri. Ou vre? Paske m deja gen yon bagay k ap travèse ofon de mwen menm. M pa konn ta, si m ta anvi fè w mal, m pa konn ta fè w mal. Silteplè, m priye w yon gras. M pa gen tan ba w. Silteplè, jodi a menm. Jodi a menm? Wi. Oh oh! Ou pran nan. Like, w pa ka ban mwen jodi a? Ou panse si w pa ban mwen jodi a la, m gen dwa rive pi devan la? Tèlman m ap panse mal de sa. Bagay ka rive m. Mwen menm ki pral fè l wi. Wi, paske akoz ou pa ban m nimewo telefòn ou pa konn ki byen sa ka ye pou mwen non si w ban m nimewo telefòn ou jodi a la. Ok. Anfèt, ou pa pral Mèsi. Ok. Orevwa Jiji. Orevwa Jiji. Dakò. Se paske w konnen chak sa w fè m m ap padone w ki fè ou toujou ap di m bagay k ap fè m mal. Men chè, tande, si m di l se paske m nan avantaj ou. Kòman ou ta vle pou mwen yon moun m renmen ap soufri? Ou panse sa ap janm fè m plezi? Hein? Reponn. Li pap fè w plezi vre men e w ap fè m plis soufri ke sa wi. Ok cheri. M pwomèt ou ke sa pap repwodui ankò. M ta swete paske depi l repwodui ankò, m pap ka padone w ankò. Dakò. Kidonk, m pa merite yon kalen. Anfèt, se mwen vin la ou bay m fè ti bo mwen. M pa merite sa. M pa fè ti bo pou ou. An bliye. Mwen dekole depi m wè w, lòlòj mwen, lòlòj mwen pati. M wè sa. Si bèl bebe konsa. M prale wi. Pa ta bo m sou bouch. Pou m bo w sou bouch? Non. Poukisa? M pap bo w sou bouch. Men sou bouch pou mwen. M ale. Ale. Paske Marlie ap tann mwen fò m ale. M kapab al kont ou? Pa gen pwoblèm non. Oh, fò kenbe men m tou? Bon, m di w, ou toujou ap fè kapris. Kapris pou ou gen nan madanm mwen deja. Ou gen nan madanm mwen deja, wi. Hay. Tout tan sa w fè? Sa gen la. Tout tan sa? Ah, ou fè twòp tan. Ok, an palan de sa, sa l di w? Sa l di w? Sa pale, pale, pale. Li te wè m avan yè, depi lè sa, mwen renmen sesi, sela. Oh oh Bon men ou menm ou gentan renmen l tou wi jan m wè bagay la la. Sa gen la. M pa wè l parèt twò gwo pou ou. Ah! Ou konnen, nan lanmou pa gen sa. Nan lanmou pa gen sa? Non non. E sa, gwosè li menm, ki laj li? L pa di w laj li? M pa mande tout premye kesyon sa yo non. Okontrè l mande m nimewo. Si ou menm, ou ba li l? Ah, m t ap fè ti kapris m pa t vle ba li men m ba li l kanmenm. Hey, lòt semèn nan m pral tande an koup. No, lòt semèn nan se an koup m pral tande. No. M ap okipe w. E bon, an koup lòt semèn nan. Alò m pa bezwen jan w te fache la. Non, oh, m gentan pa kapab ankò, se vire m te pral vire m ale ale. E vre? Wi, m pa ka mwen m te prale mwen menm, m te prale kite w. M ta prale kite m. Ou t ap konn jòj. Nan zòrèy ou, e pa vre? Ah, pawòl mwen ou lè konn ap pale ou konn di sa. E ke m konnen. Ah, m ale, m byen grangou la. M ale. Ah, ou konn. Oh, bagay yo di a pa ti jèn fini lekòl yo pa ka jwenn anyen pou yo fè non frè. Chè, w pa bezwen di sa non papa. Yo genlè menm m pral vire bagay yo wi frè, m pral vire yo menm. Kijan? Ah. E gaw e monchè. Hein, mete m sou menm menn. Oh, mete w sou mwen menn. Monchè m di menn, m pral vire bagay yo frè. Fò w di m kijan menn. Kòman? Ou pa deja sou mwen mèt la? Mwen m pa konn anyen non menn. Yo, nenpòt jan sa ye mèt la, fò m viv mwen menm, sa m di w la. Enben sa n ap fè menn? Oh, nenpòt jan sa ye bòdè, fò m viv mèt la. Pa ki mwayen menn? Oh, ah, jan w vle mèt la, wè. Si e moun pou nou friz mèt la, n ap friz li. Sa m di w la. Si wè, e si e zam pou nou kenbe, n ap kenbe zam mèt la. Pou n viv menn. Pa manti non papa. Yo, ti jèn nou ye mèt la, nou, oh. Chè? Di menn. Enben, ou gon, sa, di m, di m sa n ap fè menn. Chè, men sa n ap fè. Mwen gen yon patnè m ki nan bagay la deja mèt la. Sa m di w la, mwen gen yon patnè m ki ladan deja. M ap tcheke misye. Kijan misye rele? Eksperyans. Men ou konn èske misye gen minisyon bagay sa pou jere nou menm? Oh! Bon m di w nèg ki nan mouvman deja menn. Sa w di la menn? Misye nan mouvman an? Enben n pase monchè menn. Oh, a monchè, oh. Monchè menn, pase menn. Yo, men sa m ap fè menn. Demen si Dye vle, m ap ba w bri. Tout sa k pase w ap. Oh, tout sa k tonbe frè. Yo, ou wè sa w vin, a ide sa w vini an menn. Si n te ka kòmanse frape depi kounye a la, men. Yo, m grangou wi, men. Ah, monchè. E vale kleren, men, ou sou, w ap grangou, bagay, men. Pwoblèm peyi a, men. Sèl ti gwòg n ap bwè la, men. Men, ou konnen ki jan reyalite peyi a ye, papa. Yo. Di, mèt la, di. Ah. Bagay la e konsa l ye, men. Oh, nenpòt jan sa ye, monchè, fò n di. Chè. Oh, Ti Tom. Oh. Chita non, papa. Gad Ti Tom. Kote w te ye, frè m? Oh, nèg la, papa, n ap gade, men. Eh, sa k tonbe? Epi n ap. Non, pa bwè bagay sa yo, non, pou jwèt mwen. Kilè? Depi kilè? Eh, mesye. Ban m mete l la, ban m mete l la. Ann ale, m ap tann. Non, m pa bwè bagay, mesye. Sa ap regle menm, sa nou regle? Kòman bagay yo, nèg ki lekòl, sa ap regle? Nèg ki lekòl, monchè, se leve, benyen, benyen, met rad sou ou, pran lari. Pran lari, anyen serye. Kòman anyen serye a, mesye? Ou menm, ebyen, sa w regle ou? Sa m regle? M la, monchè, ou konnen. M ap viv. Kòman nou fè viv, mesye? Si w nan yon bòn sous, men, lage nou la, men. Lage nou tou. Lage nou tou, se frè nou ye. Yo, depi maten djòl mwen santi, men. E vre? Tèlman m grangou, men. Fèk sot manje la, papa, vant mwen plen la, mesye. E lavi. Gade, w ap byen pase. Monchè, ou wè menm avèk misye, nou gen yon lide la mèt la, se li nou pral ateri la frèt. Ki lide li ye? Oh, wè pa wè. Hein? Ki lide? Oh, lide ki pou ban n kòb mèt la. Ebyen, m konnen se vre men, e di m. Monchè, èvè jan, fò n mete kòb nan pòch nou. Fò n viv men, fò n met may men. Menm si se moun n ap friz deyò a frè m. Oh, kòman friz men nan misye? Sa w ap di la men? Imajine w men. Pa okipe misye. Talè, talè mesye, talè, talè. Yo se kòb n ap fè frè m. Kòman nou pral fè friz moun yo? Pale m non. Nou gentan gen zam nan deja? Nou poko gen. Nou pako gen men, men n ap tcheke men. Pou sa, kòman? Ban m yon ti pawòl. Tande, tande, non, non. Talè, talè, tann, tann misye pale, tann misye pale. Talè, tann misye, tann misye pale monchè. Antanke jèn gason mesye. Sa m pral di nou an byen la. Wi, m ap tande. Nou pa ka jèn gason. Nou fenk fini lekòl. Pou nou wè se zam pou n al kenbe, pou n al friz moun nan lari a pou nou viv. Mwen sa n gen pou n viv mèt la? Mwen sa n gen pou n viv Non, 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 non. Mwen menm, tande, tande, mwen menm se jèn m ye tou. Se zanmi nou m ye. M pa ka ban nou konsèy pou n al kenbe zam, pou n al viv. Monchè, ou wè peyi a li pa ofri n anyen. Ou wè si peyi a bon pou ou, ou mèt rete ladan l. Ou wè reyalite peyi w deja. Ou wè reyalite peyi w deja. Se legalize. Reyalite peyi, eben, wè, reyalite peyi m kenbe zam li ye frè m. Pa okipe misye non men. Yo, ban m di w yon ti bagay. Te m di misye yon ti bagay. Ou pa wè sa k ap fè aktyalite nan moman an? Èske se kidnapin? Oh, ah mesye, m pa t panse sa pou nou non antanke jèn. Tande sa m ap di w la. Antanke jèn ti gason, konn ap ou di kisa k ap fè aktyalite nan moman an, kenbe zam. Ban m di w yon ti bagay. E pandan se tan ou fenk fin lekòl mesye. Ban m di w yon ti bagay. Ban m di w yon ti bagay. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. Non, non, nou fenk. Oh, nou fenk fin lekòl. Mesye, sa n ap di a pa enpòtan pou mwen menm. Tande, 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 ban m di w yon ti bagay. Men talè monchè. Ebyen ok tande. Pa gen pwoblèm. W ap toujou ret konsa. Yo. Pa okipe misye non men. Pawòl la pa okipe l. Wè nan semèn nan la, gade bagay. Ban m di w yon ti bagay. Lè n ap vire sou bèl tèt machin nou. Bèl machin ah gade. Gade. E gare, wè ki misye leve. On grenn moun ap ban nou konbyen milya dola. Yo, ba prete tande men. M ap ba w bri tande men. Ya pa pale non men. Yo, w a ban m bri men. Oh! A monchè, de m di w m ap ba w bri monchè. Yo pa cho non la. Ya baz. Enben ok men, tcheke m wi men. Ya baz. Syè! Peyi a e konsa l ye men, fò m fè yon mwayen posib pou m viv men. Oh! M chita la men, tout jounen benyen, met rad sou mwen men, pran lari, vale kleren men, anyen m p ap regle men. Ah monchè, m pa nan bagay sa papa. Èvès, jan sa ye, fò m gen kòb. Oh! M la wi sè m ap gade. Wi, y ap gade kote ou pa t la. Se vre sa ou ta nan yon boul sik ou. Ebyen, ebyen, CMJ boul sik ou. Kòman? Peyi a pa nou. M sot m fini lekòl, m pa jwenn anyen, yon ti degaje m jwenn la, m vin distrè m la pitit. Si m te ka jwenn moun konsa, ki jan w fè bagay lekòl ou a? Sa w regle menm, ki aktivite w fè menm? Teka, teka. Sa k pase menm? Konsa nou nan lari menm, frè nou te gen fèt menm. Konsa li t ap pran. Ki fanm k ap fè w fè tout bagay sa yo? Li pa ti fanm anlè a? Bon, gentan konnen deja. Fanm sa, e kwè w pa t ap damou menm? Mesye, jan fanm sa ban m love sa la, m ka pa damou. Ou pa ta imajine sa k fè m deyò la. Sa w genyen? Yo, yon bagay m ap fè an kachèt la, wi baz. An kachèt menm? Ou konn jan vi moun lakay mwen ye menm. Yo, sa w konnen m ap chache la papa? Yon ti degaje menn, m bezwen kòb menn. M bezwen kòb baz. Ey, nan moman an la, la yo di vre menn. Yo, ou wè kote m ye la mwen? M te mèt nan mon kach menn, m jwenn yon ti degaje menn. Pandan inèdtan baz. Kòb sa enpòtan anpil wi papa. Si te gen yon ti degaje sa nan mon kach, li t ap itil ou vre wi. Paske menn, sitiyasyon mwen difisil pou l ede mwen menm a Mia menn. Ou konn Mia, e pa dat Mia fini lekòl menn, l aprann yon bagay menn, ki bò? Li poko janm ka jwenn travay toujou? Ki bò sa menn? Pitit malerèz konn reyisi rapid menn. Men sa k pase? Mwen m nan lari a la menn, yo chache m ap chache. Mwen m pa okouran non. Si l konnen l p ap kite m. Paske l di l ap redi pou mwen. Ou konn kijan peyi sa ye deja. Sa vle di e manman w ki toujou ap. Madanm sa tèlman kraze kò l. Men se priye pou priye wi sè m. Priye Bondye pou li. Pou jwenn yon debouche. Maten, midi, swa, l ap kraze kò l. Li serye. E kòman Dadou ye? Dadou la wi pitit, Dadou la pitit. M pral kite l wi. Sa fè w pral kite l la? Si l pa ka nan serye pou mwen, oh. Bon sa Andy ap di la? M ap kite l. An toujou fò yo chèche yon bagay pou yo fè ansanm avèk lavi yo. Mwen menm m chita la yon lanmou, yon lanmou pou ou, menm si m renmen l. An palan de sa, an voye m panse. Ebyen wi, mwen pa ka rete yon ti pou mwen. Gade bon dyaspora nan peyi a la pitit, an bay lajan. Sa w fè a la pa kontan w? Oh, kot sa lè la an? Pou m peye lekòl, pou m peye kay, pou m manje, pou m abiye, ou panse sa ka itil mwen yon bagay? Kounya sa vle di jan w pale a ou menm w ap toujou rete ansanm avèk Ti MJ? Kòman m pa ret avè l la? Poukisa m pa ret avè l? An mizè manman w ap pase la, manman w fini lekòl kounya w chita la. Pa met sa ladan l, lè pou m jwenn travay la m ap jwenn li. Anben ok sè m. Tann toujou. Ou pa konn kisa k gen deyò a non. Kisa k gen deyò a? Kisa k gen deyò a? Gade kouzin mwen an la ki t ap pase mizè la. Li pa annik jwenn yon dyaspora gade anlè l ap pase. An e tout lè nou menm ap gen menm chans? Ebyen, m ap eseye. Si m fè dizan tan pèdi, sa ta fè si m ta fè yon katran, yon sizan avèk yon dyaspora. M ap eseye. Bon, poukisa e konsa w panse menm? Mwen gen panse konsa mwen ka pran pou mwen. Bon, ki biznis mwen ou pa pran pitit sa a, aswè w ap touche l, epi w ap pale de dyaspora? Apa w vin la w pa kòmandan ye. Ou pa malerèz konsa pitit. Ou konnen ak ki w ap pale a. Apa pitit la ou wè lage bon pikapo pitit tout sa w gen bezwen mwa wè. Michelo pikapo yo chouchou. Bon bagay la m ap degaje m fanmi. E tou bezwen dyaspora wi. Ebyen ou konn konn ap sa. Fò chèche pitit. Ebyen bon m ale tande. Bagay yo pa bon sè m. Bon m ale. Gad lajan deyò. Ki bò sa? M vin piti an pou nou ap di m gad lajan deyò. Ou piti. M ale pou pase lakay la, m bezwen w. Sa m ap fè lakay ou pou jan m chita lakay ou tout lajounen ou lan ou lan konkòd TMJ, TMJ, TMJ. Men TMJ sa e pou ou li ye piti. Mwen m gen dwa piti. Oh, anben ok fanmi. Dakò. Dakò ras. Teka? Yon ti gason sa pa mache. Gade la, gade la. Gade la pa menm bon. Li pati li kite la konsa. Se mwen ki te vin fè tou. Chita la mache. M ap tann ou. Yo, ou wè mwen la, m te mèt jwenn yon ti biwo mon kach. T ap itil ou wi. Oh oh. N ap fè yon ti kòb, men. Men malgre sa, mwen, m pa dakò non, e sa k fè w wè m pran lari a, m di w e bagay ilegal m ap regle. Li pa menm konnen menm. Sa vle di menm. M pa konnen. Nenpòt sa m jwenn, m ap bouje baz. Men e sa l ye, antanke jèn ti gason papa, e ou pou met kò deyò, men Mia li menm, se fi li ye frè. Ou menm e gason e ou pou mete kò deyò mèt la. Ou sa mèt li? Paske nan moman an la manman w ap riske vi l. Ou gason, jere mari w non sòf pou bay Mia manje. Dakò freo? Pa sèl Mia non menn. Yo, manman m pase twòp mizè avè m menn. E mwen kou leve l atè a menn. Lè m di l sa, l toujou ap di a, lè w ap genyen m ka gentan mouri bagay paske pitit malerèz pa reyisi rapid bagay. Mwen konnen menn. Yo m kwè nan Bondye menn. M ap leve manman m. Fè Bondye konfyans. An palan de sa, w pa pran nouvèl lòt de nèg yo vre? An palan de sa vre baz, m pral ba w nouvèl nèg sa yo. Ou konn sa nèg sa yo fè m? M tcheke yo nan baz avan yo. Tande sa yo di m? Yo trip sou yo ale. Se yo trip nèg yo t ap trip sou mwen baz. Pandan m chita ansanm avèk nèg yo n ap pale, nèg yo de ti jèn wi frè. Ou konn ki ide yo met nan tèt mwen? Yo di nan moman an, yo pa ka viv. Yo pral fè mwayen kanmenm pou yo viv. Kisa w tande yo di m? Menm zam fò yo kenbe pou yo viv. Sa ke de ti jèn ki tèmine lekòl wi. Gade sa yo vin met nan tèt mwen. Ah, pa di sa baz, m nève sou yo. Ou tande nève, m nève. Ebyen poukisa nèg sa yo al lekòl menm? Lè nèg sa ap pran pòz yo menn oh kòm se yon ewo yap ye menn epi e ide sa yo gen nan tèt yo. Nèg yo relem vin kenbe m al kenbe zam. M nève sou yo m konn kote Sa vle di dedouble. Sa vle di rezo yo pral moute rezo bay gang wi. M pa konnen. Yo annik di m sa epi tou mwen menm m lage pye m pase bagay sa yo yo pa sipoze di m sa. Ou konprann? M pa konn pou ou. Sèl sa m ka di w menm, mwen pa yon redi pou ou menm. Pa yon redi anpil pou ou menm. Sa vle di m pa ta konseye w antre nan jan de bagay sa yo. Mwen manman m la, l ap redi. Li pa kapab vre menm. Paske menn, l anvi ede nou, men l pa jwenn posiblite yo. Yo, m pa konseye w antre nan jan de bagay sa yo non menn. Yo, m ta pito bay mason menn olye m al kenbe zam. Egzakteman mwen menm pou jwèt bagay sa m pap fè. Sof chèf pou m ta chèf, m ap kenbe zam. Akoz non, mwen, mwen, Yo, m pa rete non, pa distrè nan bagay sa ankò menn. M ap jere sa, m ap jere sa. M vye fanm ap fè w met vi w an danje papa. Ebyen, fè pridan, lari a pa bon non freo. Alè, fò m jwenn yon bagay ki pi. Ebyen ok. Mesye oh, gade lè l ye e tèt ap bon kounya. Tèt ap fè m mal wi. Vin pale. Ou te kò kounya la ki pa bon epi ou chita w pede mache. Kote w te ye la? Ah anba m te desann sis. Anba w te desann? Mwen menm talè w konn fè w rete la, ou fin manje 2 grenn spaghetti an la, kounya pou w rete la, mwen ki rive kot Marlie an la, kounya ou gentan deplase PK. Pa konnen ti zanmi m yo fè mal toutan yo ka vin wè mwen. Se sa. Bwa sou cheve lari pa bon PK. Lari pa bon. E manman efò l ap fè. Mia, kòm e gran sè nou ye, gon bagay pou m di w wi. Sa w gen pou di m nan menm? Ou konnen nou e nou e nou de al genyen, papa nou pa la pou l ka ede nou. Sa vle di, m wè ti zanmi m yo, yo gon vi mye pase nou. E dèfwa tou, m anvi konsa tou. Paske m pa santi m lè m avè yo nòmal. Dèfwa m santi m diferan. Sèlman te fè w al chache travay? Ki travay posib ou pral jwenn? Pandan w fenk fini ou poko menm pran ti bagay manyèl la, ki travay posib ou pral jwenn? W ap pase 3 voye devan biwo moun? Èske m pa fini lekòl? Wi. Èske manman m pa peye inivèsite pou mwen? Wi. Ou pa wè m la toujou? Jis tann lè w, tann lè pou fè sa. Ou panse manman menm pral dakò pou menm w ap pase 3 voye devan, devan, devan kay moun, oswa ret ap bay chen manje, m pa konnen. Poukisa w pa ka tann lè pou genyen w ap genyen? Fò ke zanmi pou wè, paske zanmi gen sa fò w gen sa tou. Men fò w konnen tou, Mia, gen kèk bagay tou, e pa sou moun gade non, men kòmsi m wè, m wè sitiyasyon nou, sa vle di depi n leve, kòmsi n pa gon fwaye konplè, paske papa nou mouri, sa gon pakèt tan, lè sa n te timoun. Sa vle di fwaye n pa konplè, nou p ap viv byen, kòmsi n pa gon tonton, yon matant, malgre m pa twò met espwa sou yo. Ki ta pou pran larelèv aprè lanmò papa m. E manman m tou pa t twò gen nan men l. Papa m pa t kite byen pou mwen. Sa vle di la, m pa gad sou moun. Men, nou gen dwa pase mizè, sa pa vle di gen kèk bagay pou m admèt avè yo, m pa dwe sa l. Èske w wè l fè sans pou m ap mande zanmi w prete tenis? Ou wè l fè sans? Ou pa panse yo pral pale m mal kanmenm? Se sa m vle demontre w wi, e pou sa m ap chache travay. M konprann sa w di la, m konprann wi. Men, TK, m pa fin dakò a sa. M pral reflechi sou sa. M pa fin dakò non. Apa m vin la, m pa t jwenn moun nan. Kot manman w? Bon, manman m vin la, tout an boulin, tèlman l ap kouri. Menm spageti w kite pou li a, l pa manje. Matant Mèsilia rele l, m tande. L al fè yon lesiv ankò. Wi. M tande gen nenpòt 16 dòmi dous pou l lave. Tande. Madanm sa ap touye m wi. Bagay sa yo ap tiye m. Bon e sa l ka fè pou l ede nou? Enben sa k fè nou bezwen travay la tou. TK aprè sa n a pale de sa. N a pale de sa aprè sa. De tout fason, ban m fon ti al benyen. Paske depi maten m kot Marlie an, ban m fon ti al benyen pou m lage kò m plis. Lè aprè sa n a pale ankò. Wi ok. Bon m al pran ti van deyò.